Hello guys, se Team Tenas li ye, nan moman la nou nan yon tounaj la, Souffrance de l'amour partie 10. Wap gade la aktè Team Tenas yo la ki avèk nou la. Sa se Demano. Team Tenas Pro li ye tout tan, nou nan tounaj la. Se sa li ye. Ay, gade pwen kap bay pwoblèm nan feyton an menn. Mete w a, Donk konn kiyès sa? Ebyen se Pè Jòda. M depi nou wè m nou gentan konnen se Pè Jòda. On sèl bagay m te kapab di nou, pa bliye abòne epi like, kòmante. Ok? Souffrance de l'amour papa, se bèl bagay wi. Yeah. Epi lejand ki di w sa, ou mèt al abòne. Ou konn sa li ye deja. Epi peze ti klòch la. Yes, yes. Efektivman la, wap gade jan Team Tenas ap pran imaj li la, nap prepare nou la, wap wè Demano.